Nan yon lòt pitit Kam ankò. Èske nou la, mezanmi? Genlè sè Michèle vle dòmi, podyab. Dyak la, ou ta kite sè a fè yon repoze, mezanmi, sou konbyen minit? Podyab sè m nan. Bon, donk ki vle di, nou renmen w sè Michèle, e nou konnen ke sè Ann konnen tou, sè Dodo, nou tout sa nou pa wè nan etid yo, nou konnen nou renmen nou. Donk ki vle di, pa enkyete w, madanm ou konn ap fè menm bagay. Ki vle di kounye a la nou wè ke depi nan epòk sa a Bondye pran Abraram, li retire l pami pitit Kouch yo, l al mete l kisa pami lòt pitit Kouch yo nan Kanaan. Èske nou la avèk mwen jiskaprezan? De Kanaan kounye a la a, li pran 70 nan yo, l al mennen kay yon lòt pitit Kouch ankò. Se, ki rele kisa? Ejip. L al mennen yo la a, ann Ejip. Yo fè yon pil tan la, epi l retire yo yon nasyon, epi l retounen yo ki kote? Kay yon lòt pitit Kam ankò, Kanaan. Okontrè, daprè trete ki te siyen, se sa k fè ke nou menm nou te vin nan esklavaj, paske yo di konsa ke kòman menm, daprè Labib, nou tout modi. Tout bagay yo la, si w fè rechèch yo, tout bagay yo la, yo di nou tout modi, nou se blan nou te ye, epi kòman menm, akoz de peche Kam, akoz de peche Kayen, nou tout vin modi, donk kounye a la, se Bondye menm ki di sa nan Labib, se esklav pou nou ye, e pou jou Jezi tounen. Se pa yon ti esklav òdinè non, se yon esklav ki pa tankou esklavaj nan Bib la. Kisa ki esklavaj nan Bib la? Esklavaj nan Bib la, si men m ap travay nan plantasyon sè a la, m vin sanse esklav li, poukisa? Paske m te dwe sè a, m pa t ka peye l, sè a al nan tribinal pou mwen, yo di, bon, ou konn sa k pase, w ap travay pou dizan oubyen pou kenzan, oubyen pou ventan pou kòb ou dwe. Donk ki vle di si mwen menm m genyen mononk mwen la e Dyak Rony ki gen kòb e m di yon moun kouri al kote Dyak Rony pou mwen di m m pran vin delivre m Dyak Rony gen kòb li parèt li pote lajan an bay sè a m sòti nan esklavaj se sa k rele rachte a mwen rachte men si m pa genyen tou M konnen si Bondye pou mwen jibile nan 5 an sa k ap pase nan 5 an si jibile nan 5 an. M p ap nan esklavaj ankò. Se paske Bondye se yon Bondye ki jis. Menm si w tonbe paske ou pa t ka peye. Se sa k wè ti dam ki te gen lwil la ap kriye kote pwofèt la di men se men ap vin pran men ap vin pran pitit mwen yo paske m dwe m pa ka peye bagay konsa. Epi pwofèt la di kisa w gen? Li di pran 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 veso w chache lwil m ap retire w nan dèt la. Se konsa bagay la te se konsa esklavaj sa a te ye. Èske nou konprann trè byen? Esklavaj nou te ladan l lan se te yon esklavaj pèpetyèl. Èske nou la jiska prezan? Donk ki vle di, donk, se Bib la yo te pran, yo te fè konbinezon an, menm jan w wè kounye a la gen gwo konbinezon k fèt sou Ayiti. Kounye a la, moun yo ki Kolonbyen yo k t ale, ki t al touye prezidan an, paske prezidan an, tout sa yo pa t vle, se sa prezidan an te vle. Prezidan an te vle fè kanal, prezidan an te vle limyè, Prezidan an te vle kòman menm pou yo bay ti malere yo manje. Prezidan menm konn ap pale li di konsa ke l achte yon pakèt angrè pou moun yo, moun rich yo pase yo achte tout angrè yo nan epi y ap vann ti malere yo pou 3, 4 fwa la valè. Donk èske w konprann sa m vle di w? Donk ki vle di se sa ki pase. Donk se toujou kòmsi edmi an tout tan w sou latè sitou si ou menm se nan mitan pèp Bondye w ye ou pap janm alèz sou tè sa. Pòl di w sa trè byen nan Galat li di konsa se sa k fè ke fils de la promesse la lòt la ap toujou kisa pèsekite l li ba w egzanp avèk Agar avèk Sara. Èske nou konprann? Ki vle di Se sa k fè ke mesye yo, Pyè oubyen James, Jak, lè mesye sa yo ap pale, yo di, mesye, m pa wè poukisa nou sezi paske n ap pase mizè, paske, èske w pa konnen ke bagay sa yo, se Bondye menm ki pèmèt yo pou ke nou kapab gen pasyans, pou nou kapab grandi, pou nou kapab fò. Donk, pa dekouraje lè w wè bagay sa yo ap pase ann Ayiti. Donk, ki vle di, ou vin wè vrèman ke Tout Izrayèl kounye a la, li sòti, li pran nesans nan mitan pitit Kam yo, nan mitan Afriken yo, epi li al ann esklavaj nan mitan pitit Afriken yo, pitit Kam yo, epi li retounen lakay li Kanaan. Oke, kounye a la, e sonje ke Kanaan se te. Se te la ke. Izrayèl vin sanse vin melanje, vin sanse fè pwason kraze nan bouyon. Bon, kounye a nou pral yon kote trè, trè, trè frajil pou nou kapab konprann trè byen sa m ap di, pou nou pa di konsa ke se tèt mwen ki pale. Lè ke Bondye te voye pale avèk Izrayèl, paske Izrayèl, nou sonje ke Bondye te voye w nan mitan pitit Kam yo, men pitit Kam yo pa t konnen Bondye, menm jan fanmi Abraram yo pa t konnen Bondye. Li retire w kisa? Babilòn, li di w al yon kote, m ap fè de w yon grann nasyon, epi m ap fè kontra avèk ou, m ap fè yon alyans, de ou menm, m pral beni kisa? Tout latè. Èske nou la? Donk, se sa k pase avèk premye la, lè n ap pale de premye. Ann ale nan Ezekyèl 16. Ezekyèl 16. Ezekyèl, si w wè Jeremi, Ezekyèl tou prè a, aprè Jeremi. Ok, Ezekyèl 16. Men sa se Bondye ki te voye pale avèk mesye yo la. Lè Izrayèl ap bay pwoblèm nan mitan lòt pèp yo, paske Izrayèl se te yon pèp melanje. Tout kote l ale, menm si Bondye di l pèp sa a p ap sèvi li, rete lwen, pa al marye pitit ou avèk pitit yo dekwa pou yo pa lage w nan bagay. Sa k te pase? Dènye etid ke nou t ap fè, pastè Roro di w konsa ke Samson te gen Filisten yo tou pre a la. Kiyès ou konnen Samson renmen? E pa yon pitit, e pa yon pitit Izrayèl non. Kiyès li bezwen marye? L al kot manman l a papa l, li di se yon Filistyèn, se yon Filistin li vle. Papa a, manman an di, bon pitit, se fi ki pa genyen an Izrayèl pou w vle se pou n ale nan kay Filisten yo pou n al chache yon madanm pou ou? Men li di w, pafwa se Bondye menm ki pèmèt sa, Bondye te vle pwoblèm nan fèt menm pou l te kòmanse delivre Izrayèl, se sa fè ou wè afè kanal sa, se Bondye menm ki pèmèt li. Pou Ayisyen kòmanse wè kounye a pou yo sispann al plante lòt bò a, se ou menm, se ou menm ki al plante, se ou menm k al rekòlte, epi se ou menm k ap achte pwodui ankò, ki vle di nou menm nou pa gen anyen, yo menm, ou konprann? M pa konn si nou wè sa, men ou konnen mwen m tout tan m ale Wanament, gen yon gran, gran, gran mache, bèl bagay, ki gen tout bagay, ki pi bèl pase mache ki genyen nan Repiblik Dominikèn nan. Repiblik Dominikèn pa vle mache a ouvri. Yo gen tout bagay, yo gen menm kòman menm ta ka di w kamera, yo gen tout bagay, men yo di li pa pou ouvri. Èske nou konprann? Donk ki vle di ke se konsa ke Izrayèl te toujou ap sibi. Donk ki vle di pou nou konprann Izrayèl pi byen la a, paske tout sa w di a, sa kapab konfime sa. E nan Ezekyèl 16, sa se Ezekyèl k al pale avèk pèp la. E vèsè 3, Ou va di yo pou mwen, Men se sa Senyè a Letènèl la voye nou di, nou menm ki Jerizalèm, Pa ton orijin, orijin ou, tout moun konprann sa orijin vle di, kòmsi kote w sòti, orijin ou epi nesans ou, ki kote w fèt, m fèk sot di sa, li di ki kote nou sòti, ki kote w fèt, nan peyi Kanaan, sa m ap li avèk ou chapit, vèsè 3, chapit 16, li di papa w se te kisa? Yon Amoreyen, si sè Anne Delal t ap di w kiyès ki wa Amoreyen, paske nou yo konnen Siyon, wa dè Amoreyen, Og, wa de Bazan. Yo konn sa byen kounye a la. Moun ki t ap goumen avèk Izrayèl yo. Donk, ki vle di, li di, se nan peyi Kanaan ou pran nesans, se la w sòti, papa w se te Amoreyen, paske yo t ap marye ak tout. Uri, ki te yon Kananeyen, Uri, se pa li menm David te touye pran madanm li an, madanm li se te yon Etyen menm jan tankou Uri, Uri se te yon Etyen. Etyen yo, yo di w Etyen, si w al gade nan kòmansman, w ap wè Etyen, premye pitit Etyen, m kwè se te Sidon, kote yo te pran, kote wa Izrayèl te pran Jezabèl, pitit Etbaal. Nou tande Baal wi, pitit Etbaal k ap sèvi Baal la al marye avè l. Se sa Izrayèl t ap fè, ki fè toujou gen tout sòt de sakrifis ann Izrayèl, epi Bondye toujou, yo toujou ap fè kòn Bondye sòti, y ap frape yo. Èske, konprann byen, Satan pa bezwen al akize w ankò kote Bondye non. M ap ba w yon egzanp trè, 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 trè senp. Lè ke Izrayèl ap mache bat moun, y ap antre Kanaran. Ki pèp ki te pè, ki te voye Balaam al modi pèp sa a pou yo pa vin bò kote, paske yo pè yo? Nou sonje se te Moab. Bon, Ki vle di, lè l wè l pa kapab, sa l di wa a, li di wa Balak, wa Moab la, di, monchè, w konn sa k pase? M ap ba w sekrè a. Ou wè timoun Izrayèl sa yo? Se Bondye w sipoze sèvi wi, yo fè yon pak avèk Bondye, yo siyen yon bagay, menm jan lè yon moun siyen yon trete ak san avèk Bondye, yo siyen yon pak ak san a Bondye, ke depi yo sèvi Bondye, y ap gen fòs, Bondye ap bagay yo, men depi yo tounen do yo bay Bondye, Bondye ap lage yo nan men ènmi yo. Si w vle Bondye lage yo nan men w, ou konn sa pou w fè? Pran tout fi k ap sèvi Molòk, k ap sèvi tout adorasyon sa, paske lè y ap sèvi bagay sa yo, menm sa w wè k ap pase la bay gason a gason, fi a fi, se konsa l te ye depi nan lontan wi. Sa fè yo te manke rape, yo te manke vyole Lo. Yo te manke vyole Lo, mesye yo ale pou pran Lo, bagay konsa. Lo di, monchè, m gen pitit fi, m ap ba nou pitit fi, Bondye pa vle bagay sa. Yo di, se ou yo vle. Epi anj Bondye yo pete je mesye yo, li fè mesye yo avèg, epi l sove Lo. Tout sa yo nan Labib, se pa mwen k ap fè yo non, ou konprann sa m vle di w? Donk li di konsa, lage timoun k ap sèvi lòt dye yo nan mitan yo, paske yo menm, yo pral nan tout sòt de bagay avèk yo. Se sa yo vin fè. Sa w tande a la, prèt, sakrifikatè ap pran fi sa yo rantre nan tant, e sa w tande a, òji, tout bagay ap fèt, epi lapès koumanse tonbe. Moun koumanse ap mouri. Yo di w se Fine ki yonn nan pitit gran prèt yo ki wè sa, ki di w, misye rale epe li wè yon levit, yon prèt wi k ap antre avèk yon fi nan tant epi l dechire toulède yo anba kout epe. Epi yo di w menm lè plè a, nou konn sa k plè, plè madichon, kòmsi m ta ka di w menm jan avèk plè k ap kòman ann Ejip touye Ejip pou Izrayèl sove. Donk se lè sa yo vin delivre. Donk, ou wè jan istwa sa yo sanble avèk Ayiti. Ayiti, yo toujou di w ke kòman menm se Bwa Kayiman, se dyab ki sove w anba dyab. Kote dyab konn sove moun anba dyab? Sa 3 nasyon t ap goumen la, sa fè Grann Bretay ki te rele Anglè alepòk, w ap goumen avèk lèzèspanyòl ki te kòmanse avèk esklavaj, epi w ap goumen avèk Fransè yo. Ou wè sa Fransè yo ap fè ann Afrik, y ap mete yo tout deyò ann Afrik kounye a la. Sa se 3 nasyon yon ti pèp ann esklavaj bat. Yon ti pèp konsa ki bat 3 grann nasyon. Kot ki depi kilè Satan te renmen w konsa pou l mete w ann esklavaj? M te kwè Satan menm pa t mete w ann esklavaj. Yo vire bagay la, Bondye.